TID, e nou nan lari, nan zòn Caxias do Sul, e nan zòn tou pre Porto Alegre, e kontinite vwayaj 18 septanm, e aranje nou, nou wè sa se televizyon n ap pote, sa vle di ke televizyon, mizik, malèt, espesyal malèt, nou p ap sispann di sa, toujou la. Espesyal malèt la toujou la. Alò gen kèlke jou k rete toujou, si w rele semèn sa a, ou ka toujou jwenn yon jou, men apati de 5 septanm, vwayaj sa a klotire, n ap kòmanse pran machandiz pou mwad oktòb. Ok, mwad oktòb, paske vwayaj mwa sa a prèske fin chaje. E nou se sèl konpayi ki vini lakay ou, vin pran machandiz la e pote l lakay ou an Ayiti. Nou se TID Transpò Entènasyonal ki nan Brezil e se youn nan pi gwo konpayi transpò pou zafè kago peyi Dayiti. Ou menm ki machann, ki bezwen voye chache ti pwodui kozmetik ou an Ayiti, konfye TID. Ou pa byen fè kè sote, nou legal, nou garanti e nou rapid. Konpayi san fwontyè a. Konpayi ki pa pè lanmè, konpayi ki pa pè anyen an, e li menm nou livre. Nou vin lakay ou, e ou ka wè nou nan zòn Caxias do Sul. N ap montre w figi lari a pou w pa konnen se blag n ap bay. Paske lè nou di w nou nan lari, nou nan lari. E se la nou kay kliyan. Nou vin chache machandiz. Nou gen yon kliyan k ap vin la ankò avèk machandiz. Nou kòmanse chaje pou nou pati. N ap pral Lajeado yon lòt ti moman. E apre sa pou nou fè vè Port Alegre. N ap fè lin sa nèt tout semèn nan. E semèn k ap vini, gwo Junior n ap lakay ou. E n ap Bento Gonzalez, paske se Junior tèlman gen bagay, se gwo machin, gwo kamyon pou n pote pou li. E se konsa konpayi a ye. Se vin pran machandiz la lakay ou e pote l lakay ou nan nenpòt pwent peyi an Ayiti. E Brezil se la menm choz. Nou pran machandiz la kay kliyan an Brezil, nenpòt kote l rete. E ankò n al livre l lakay ou. Pa gen konpayi ki fè sa nan Brezil. E menm Ozetazini nou pa jwenn sa.